Yo gade Etazini tankou se ou rive nan tè pwomi an, kòmsi paradi an swa. M pa wè Etazini paradi, paske moun k ap viv Etazini, dè ke l rive, li gen de seri refleksyon l ap fè, li gen de seri pawòl l ap voye ba ou menm ki poko rive a, fò w ta wè se yon peyi esklavaj. Paske gen moun k ap viv la Sendomeng, m wè k ap viv la, y ap plenyen, y ap mal viv, paske imigrasyon ap fè yo pase mizè. Men lè w rive lakay li, w wè moun nan gen 4, 5 chanm. Gade, klimatizè nan tout chanm yo. Yo gen salon nan tout chanm yo. Kabann sou kabann. Etazini, gen moun ou wè k ap montre w gwo Rolex la, k ap montre w gwo bagay nan basement l ap dòmi, tout sa k sou li yo, e prete l prete yo pou l fè foto oubyen pou l fè videyo a. Se yon peyi foulay. Se yon peyi lè w rive, si w pa gen brain pou di m pral travay, m ap fè tout sa m jwenn sou wout mwen pou m reyalize yon pwojè. Si w al antre nan sa nèg yo ap fè a, vann tèt yo, mete grace nan dan, yon pakèt vye bout bagay an fè k pa ajan, k pa anyen ditou. Griyen dan, di yo gen kòb, mete gwo Rolex, mete gwo bagay, ou tan manti bay yon patnè yo. Ou menm vini ou vin wonte nan menm fòmil sa, ou pral vin tounen la pou non de tan, tou varye, tou fou. Pase m poko janm kwaze yon depòte tèt dwat Ayiti. Yo vin rive yon bagay, yo di e piki yo ba yo nan èpòt, manti. Se efò yo pa fè nan vi yo pandan yo dèyè a, yo vin la, yo wè tout atou yo te gen, yo vin ap mache mizè k gen la, epi yo di non. Malè kraze. Konnen nou pa imen, Guy. Wap garote pa piki yo ba yo se.